Bonswa zanmi m, kòman w ye? M espere ke w anfòm. Jodi an nou deside fè ti videyo sa pou n eksplike w nan ki rezon e poukisa IALE egziste. IALE, ki vle di yon Ayiti lib, se yon pwojè ke yon gwoup jèn te deside mete tèt yo ansanm pou yo te reyalize atravè videyo. Nou te deside fòme IALE, se akoz degradasyon k ap fèt lakay jenès nou an, akoz akiltirasyon k ap vale tèren nan peyi nou de jou an jou. Ebyen nan IALE, nou kwè ke ledikasyon yon moun pa sèlman fèt sou ban lekòl, sinon nan anviwònman moun nan, ak moun l ap pale, ak moun l ap fwote, lakay li, ak moun l ap gade de prè ou de lwen sou rezo sosyo, ak moun l ap tande nan radyo. Ebyen nan objektif sa a, nou menm nan IALE nou te deside patisipe nan edikasyon w. IALE se yon antite ki endepandan. Nou pa depann de okenn moun, nou pa depann de okenn pati politik. Nou menm nan IALE, nou la sèlman pou n pataje avèk ou videyo avèk de konsèy k ap pèmèt ou wè pi lwen, k ap pèmèt ou ale pi lwen avèk objektif ou yo, k ap pèmèt nou sispann kopye sa ki pa bon, men pou nou kopye sa ki bon, k ap itil nou pou demen. Nou sèlman la pou n bay jarèt avèk jenès nou an ak timoun yo ak granmoun yo osi. Ou menm k ap swiv videyo sa a, ou ka patisipe nan IALE. Ou ka vin manm IALE. Paske IALE pa sèlman fèt pou yon gwoup moun, men IALE fèt pou nou tout. E sa k fè depi jodi an, nou menm nan IALE n ap mande w pou toujou pataje videyo nou yo, pou w abone avèk chanèl YouTube nou an e pou w like paj Facebook nou an, konsa w ap toujou gen tout videyo ke nou pral fè soti yo. Deja, nou di w mèsi, nou konte sou patisipasyon w.